Check check pwodiksyon l ye. Sur le continent d'Amérique du Nord, il existe un pays appelé Haïti. Un pays riche de sa terre, de sa mer et de son héritage. Mais derrière cette richesse se cache une autre réalité. La plupart de ses habitants vivent dans la pauvreté. Une pauvreté qui nourrit des gangs armés, qui séparent des rues, des quartiers et même des cœurs. C'est dans ce choix que le démon se lève. Mezanmi, mezanmi, yè m manke mouri, epi mwen te nan chanm nan toujou. Mezanmi, mezanmi, mwen pa kapab. M ale. Mezanmi. Rosa, m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. M pa ko rekonèt mwen non, men m rekonèt ou, m sispèk ou etone. Kòman m ka ede w silvouplè? Konsènan de Sandro, ou pa rekonèt Sandro? Hey! Pa di m s on moun fou parèy a Sandro ankò. Non! Pa mete tout moun nan menm panye. Sandro se Sandro, men mwen menm se mwen menm. Ou ka pa rekonèt mwen, men m rekonèt ou. Ok, m pa twò rele w la pou n fè pil pale. Sandro just ban m yon misyon pou m ba ou. Yes sa. Oh kouzin, se Dada. Oh, dat m pa wè w. Kòman ye kouzin? Kòman ti kouzin? M byen, ou pa rantre? Ah, m ap rantre cheri, ou m vin wè. Pou m pale avè w, pou m ka eskize w de sa k te pase. M pa konn kilè w ap fè sa pou mwen. Ni ou ni Sandro nou serye? Bon. Mwen menm m te kapab di m serye, m pa konn si Sandro serye paske li di m depi lè sa k te fin pase a fèt, li pa janm ka dòmi koz de ou menm. M vle pou w retwouve l pou w pale ansanm avè l. Pou mwen menm, kounye a Sandro wè m nan kad li pou l ap di m, pou l ap ban m misyon pou ban m, serye? Sa ka toujou fèt. Li ka pa gen ase kran pou l rive kote w, se pa mwen menm li ka pase, li just rive kote w. Jere sa pou li. M pa wè sa m ta di non. Antouka, si m gen tan, m panse ke nenpòt lè m kwaze l, nenpòt lè l kwaze m pou si l gen bezwen pou mwen, l ap kanpe m. M p ap refize l, m ap kanpe pale avè l paske m pa renmen moun ansanm avè l. Jere sa pou mwen, paske si m ap pèdi Sandro nèt wi. Ki pa mele m. nou te di? M pa konn anyen de Sandro non. M pa konnen. Antouka. Oh, m ap chita wi. M konnen nou gen lontan nou pa wè. Ah! Kouzin, kòman w ye cheri? M anfòm, m ap lite kouzin. Bon, sa k pase? M pa janm wè w, m pa janm tande w. M la konsa. Hey, tèt chaje, veye ban mwen non. W ap fè sexy manman. Kote sa pitit ak lavi chè sa? Kòman sa kouzin? M pa janm wè w. Mwen se pandan m pa wè w kòmsi m vini la m di vin ban m ba w on bri. M la. E kòman matant ou m ye? Matant pa pli mal non cheri. Ok. E tati? Li anfòm gras a Ah dakò. Apre sa sa w jere menm? M pa jere anyen non. An palan de sa, li pa di w sa m te fè, jis pou l ap mande pou mwen, li pa ka dòmi pou mwen, li pa ka manje pou mwen. Wi, li pale m, wi, li di m tout sa yo, men, ou konnen, lanmou kòman l ye, li ka fin joure w, di de bagay li pa te dwe di w. Apre, li pa wè lòt moun li bezwen, se ou. Ah, lè fini misye pa konn jan pou li pale avè fi, parèt sou mwen, tankou s on moun kòmsi ki, kòmsi deyò a. Se bandi ye li pale avèm nòmalman. M ap jere sa. M pa nan afè sa yo, m pa renmen jan l ye a. M eseye cool ansanm avè l, pwochèn fwa lè l ap vini sou ou, li p ap vini konsa. Ou mèt kwè m. Ebyen ok, antouka, m ap tann li nenpòt lè. Ebyen pa gen pwoblèm. M kapab ale wi. Dakò. Mèsi. Dakò. Wi m wè w pa soti menm sak pase? Pitit m pa soti avè m manke mouri bandi pran zòn nan pitit. Ah sa w di m la kouzin bandi pran zòn. Se bandi a nèg pòtoprens yo vini pitit. Mezanmi nèg pòtoprens yo vini nan zòn nan la wi. Wi. Hey m pa janm sezi konsa. Ah m pa pran nouvèl menm kou si m pat vini la m pa tap konnen bagay konsa non. Pitit pa soti non fi. Pa soti. Hey tèt chaje. Bandi pran zòn nou di. Pitit nèg pòtoprens yo vini yo pran zòn nan nan menm. Jan w wè ti zòn nan te trè kalm humm. Wi. Ah kounya moun paka mache. Menm pitit. Sa w di m la ankò. M pa janm sezi konsa. Humm. Se sa wi sè m. Mezanmi kouzin, m sezi pitit. Humm pitit se konsa wi. Ah bandi pran zòn nan. Wi jan w tande a sè m. Ebyen kouz pa soti non. M pap soti non pitit. Antouka m pat konnen w di m sa, m pral fè pridan. Fè pridan cheri. Ebyen kouzin kòm ou konnen bagay yon ti jan pa tèlman ok pou mwen, men sa m te pote pou ou a bon dlo kouz. Mèsi cheri. Ebyen m ale wi. Fè atansyon wi kouzin. Ou menm tou cheri. Dakò cheri, bizou. Bye bye. Loko pa gen pitye, lari a se bal k ap chante. Tout nèg k ap travèse, bal fè yo tounen paswa ou tande. Chèf gang san fèt, rèd tankou beton. Nan je li ou wè lanmò, kè li pa gen okenn rezon. Mikaèl s on timoun saj k ap lite pou demen. Apre asasina papa l, Mikaèl tounen demon. San pitye baz la rèd. Kèt mesye. Dat m ap chache Sandro m pa ka wè misye. M ale lakay li a m pa wè l. Ki bò m panse m pral jwenn misye la? Misye tankou se yon moun pyèy poudre ki pran bouda moun fout pase nan pyèy mesye. Oh! Se mwen toujou m ap pase ak kidnape. Matant mwen ka vin pran m la non, m tou pè zòn sa la wi. Yo pran telefòn mwen. Kilè sa vin nan m la, piga yo pran ankò non. Oh, gade yon zòn. Chet wè jodi a la, fè jan nenpòt moun twouve nan lari a la fè m pran. Wè jodi a m pran yon tou de wouj kriminèl dirèk. M te di m t ap achte yon zam, m achte zam nan souvan man. Yo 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 Sandro! Yo frè m sa gen la Sa gen la frè? Yo, m gentan tcheke w lakay w la, m pase tout anba, m pa wè nèg. Ke w seye konsa frè? Depi maten la m poze m wi men ou konnen. Yo, ou konnen m pap rete, pase m pa, ou te ban m jere yon misyon pou ou, m pase vin di w sa k jere. Yo, ban m di w bèy, wè fanm lan, fanm lan toujou renmen w. Ou konn sa w pral fè la? W ap desann anba nan mache a. W ap achte yon bouke flè. W ap parèt devan fanm nan. W ap mande l eskiz. Si l le fo menm, met ajenou menm. Ou konprann? Met ajenou. Ay fanm nan toujou renmen w, santiman dèyè tèt lè chita. Sa vle di. M gentan wè fanm nan, fanm nan renmen w. M te pale avè l pou ou. Ou wè m p ap ba w tòk, m p ap ba w manti monchè. Bro, ban m di w yon bagay men ou konn ajenou an di. Enben ou pa renmen fanm nan vre, ou pa bezwen l. Ah, sa son lòt pè de manch, ou konnen. Si l fo, w ap mete ajenou frè m. Yo, ou konnen m p ap ka rete paske mwen m bwè. E kilè m fè sa la frè m? Bon, si w te ka fè sa kounya la menm li t ap bon. Enben m tou ale frè m. Oh, w ap wè l bò lakay li a menn, m sot pale avè l. E pa chalè non frè m. Ann ale frè non. Avanse! Ou menm ankò? Wi. Ajenou. Mezanmi, mande padon. Ban m telefòn nan. Ouvri a m ap fouye. Byen nan men. Chet wè lòt jou m te ba w chans lan, lè se t fasil m pa ba w chans lan menm. Ou aranje w m gon dlo nan senti m la fò te ka bon m jete la aranje w. M pap kapab non. Oh, e desann pantalon m ap fout tire w wi. M ap tire w. Chet la, dlo a te fè m cho. Dlo a te fè m cho manman. Chet. Mwen se pa prete konsa pou tire m sa. Bon, mesye, trè byento nou gen pou n kite lokal sa. Paske gen twòp je k pase k wè nou la. Konnen yo pa abitye wè nou nan zòn nan, fò n kite lokal sa. Paske gon kay dèyè a la, m pral pran sa. Fò n mete moun yo deyò. Ou renmen sa, ou renmen kote i plase a, ou renmen ou. Yeah. Èske ou panse lapolis pa bay. Se ki polis sa? Non, paske m pa renmen ay bloke nan kay ki nan kafou, m pa ka gen pou nan zòn nan. Nou pap nan kafou mesye. Depi samdi se sa. Dakò bòs la. Ok. Dakò. Mesye, isi a la, isi a pa bon menm non. M la ka gade yon ti fim m pa ka gade. Sèl la m ka gade yon ti fim. Yo bòs la, nou mon jan vini la, nou ka mande misye kontwòl zòn nan. Ala 33 segonn. Yo, frè m ba li. Sa k pase mesye? On bagay m bezwen nan men w la non G. Sa ye la bro? Ou pa konnen m w ap mande pou m. Avanse avè w G. Sa genyen mesye? E misye mesye, genlè w pa fè nouvèl G. Mesye fè bak. Bon n ap pale ak Y ap pale avè w w ap di fè bak. Pa fè m ba w kou pou Pa m abitye nan zòn nan fè bak. Sa w vle? Oh! Oh shit! Wè la, m gen lontan m pa vini la. Dat papa m ap fè ti kay sa, li pa janm ka fini. Fò m met brenn nan mouda m pou m fini. Kòm m pa janm parèt la, ban m al fè yon vizit anndan pou m wè kòman anndan ye. Si moun yo pa ka kande de. Jodi a, fò m mete sou moun jan pou yo fin avè m. Oh! Bòs la! Sa misye fè jwè yo la? Aji vit, al pran misye. Ah, ou konnen mwen ti game sa m ka jere. E misye, kisa li panse yo voye chèche w pou se nèg yo? E nou mesye yo voye nou de yon nèg nou kite nèg la frape nou atè, nou de yon nèg nou kite nèg la frape nou atè. Yo, ou menm vin chèche la machann ale non. Mwen vin chache. Fè bak mafya, bon m pa konnen w. Yo, mafya de men anlè. Mache. Leve mesye. Oh! Sa ap fè la frè? M pa l! M pa l oh! Oh oh! E pa e Jiji! Monchè, mwen gen kaka wap banm lan menm frè oh. Fè m sezi monchè. Bon se sou lòt nèg la, enben mesye yon pwen nou pran, òtre jou m bare w wis lè ap kaka la. Kounya la ou vin wap twalèt nan kay a pa banm l ankò. Monchè lè m lakay la syèl la m pa bon m pa ka gade. E la nèt an bon. Ah ou tap sye anndan. Ou tap sye. Ou tap sye anndan wi frè. Gade gade grès misye bay mesye. Apre sa frè pa twalèt la ankò non nèg. Si son lòt moun se touye m tap touye. Non monchè m pat panse se pou pa kòkay la te ye tou. Yo, vini m pale avè w. Bon sa menm misye. Mwen fè bwaj non. Yo, kisa w ye nan zòn nan? Yo, m pa anyen non bòs la. E ki dwa w pou frape nèg yo atè? M pa frape nèg yo, nèg yo rive sou mwen. Yon lè fin m pa rekonèt yo. Men se ki moun nou ye? Oh!